Hello, hello mes chéries, se avèk ou Mati, byenvini sou chanèl la. Si ou menm se premye fwa w ap gade videyo nou, nou envite ou pou ou kapab abone, m ap kontan genyen w. Jis avan mes chéries, mwen vrèman dezole pou jan ke mwen parèt nan videyo a. M di pou m al nan makiye, pou m al nan fè anpil lòt bagay avèk cheve mwen. Mwen vrèman pa gen tan, m di si e konsa m pap janm fè ti videyo pou nou. Figi mwen nou kap wè li plen grès, ok. Donk mèsi a chak grenn nan nou ki abone, kòmante e ki toujou like ti videyo nou, malgre ke mwen menm mwen pa konsistan. E lòt bagay mwen ap di nou mes amours, si nou remake nou kòmante sou YouTube nou wè ke mwen pa reponn, se pa fòt mwen, mwen vrèman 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 dezole. E si nou bezwen mwen an urgence, nou kapab kontakte mwen sou Instagram, m ap mete non an pou nou la. N ap sèlman ekri mwen la nan mesaj, konsa m ap kapab reponn nou pi rapid tou. Answit mes amours, yon gwo mèsi a chak grenn nan nou ki sipòte mwen sou website mwen an, ki achte swa yon lwil pou grandi cheve nou, oudimwens swen pou kapab ede nou grandi cheve nou, oudimwens tou yon akseswa pou ede nou pran swen cheve nou, sa vrèman fè m plezi. E ou menm si ke ou poko pase, mwen envite ou pou kapab fè sa, m ap vrèman apresye sipò ou, ok. Donk jodi a mes chéries, mwen pral pataje avèk nou yon ti salad ki bon nan bouch, ok, ki chaje avèk anpil bon vitamin, bon pwoteyin, tou sa, ok. M di sa fè lontan m pa pataje yon ti manje avèk nou, donk m t ap fè ti salad la, m deside pataje l ansanm avèk nou, ok. Donk si ou menm ou enterese pou w kapab wè sa, rete branche, m ap pran yon ti kout poz pandan m ap pataje vèsè a ansanm avèk nou, m ap tounen. N ap bezwen tomat. M ap rache tout bagay yo avan m montre nou, ok. Apre sa, n ap bezwen piman dous. Nou ka gen tout kalite piman dous nou genyen. La, mwen genyen jòn, mwen genyen jòn abriko a. Answit, mwen genyen tou wouj la, ok. Donk, se sèlman kalite sa yo mwen te genyen. Apre sa, tomat sa, mwen sot montre nou la, mwen gentan rache li, mwen rache li konsa, pa twò piti, pa twò gwo, ok? Paske fò w rache li yon jan pou fouchèt kapab pran li tou. Apre sa, mwen pral itilize chou vyolè, ok? Donk sa, mwen gentan lave tout bagay, epi m koupe mòso a, epi vwala, mwen rache li. Apre sa, mes chéries, ou wè jan m rache li tou, mwen pa rache l twò gwo, m pa rache l tou twò piti. Apre sa, w a pral bezwen leti ansanm avèk tou epina, ok? Mwen itilize leti womèn, donk se plis leti sa nou renmen, paske se yonn nan leti ki gen plis vitamin ke lòt leti ki konn tankou chou a. Nou wè sa m di an, leti sa li gen plis vitamin. Apre sa, se epina mwen sot montre nou la. Vwala, mwen rache tout bagay, epi mwen pral melanje tout bagay ansanm. Ok, mes amours, jis avan mwen montre nou kòman mwen melanje tout bagay, m ap fè vinegrèt la ansanm avèk nou. Dabò, n ap bezwen dlo, ok, mwen mete yon kòp dlo, sa vle di yon tas dlo. Apre sa, w ap bezwen tou lwil. Mwen itilize ekstra lwil, ekstra vyèj lwil doliv, mwen mete mwatye kòp, ok. Apre sa, li pa gen pwoblèm, lwil doliv, depi se ekstra vyèj lan, li pa gen pwoblèm pou konsome li konsa, li pa gen anyen, ok? Answit, sa w ap bezwen, mes chéries, w ap bezwen sitwon, ok? Mwen itilize yon sitwon avèk yon ti mòso, jis paske m te gen ti mòso a, ok? Men m panse yon grenn sitwon sifi. Apre sa, mwen pire li, epi kounye a la, mwen pral vin melanje, mwen pral vin mete, kòman m te kapab di sa, bagay pou ba li gou nan yon sans, ok? Kòmsi sèl, tout bagay sa yo. M ap ajoute yon ti sèl, m ap ajoute tou yon ti ten. Answit, m ap ajoute la, mwen ajoute se yon ti poud lay, ok? Mwen mete yon ti kiyè, yon ti spoon, ti piti, sa ki pi piti nan mezi yo, ok? E li menm mwen mete yon ti poud lay la. Apre sa, sa tou mwen mete yon ti pwav. Apre sa, se ten an la, jan m sot di nou an, epi an dènye, m ap mete sèl la. Men pou m di nou, se yon vinegrèt ki yon ti kras dous ke mwen ap fè. Donk, si ou menm ou pa chwazi fè l dous, ou kapab pa mete lòt sa yo, men mwen menm, mwen te ap fè l dous, mwen pral mete yon ti kantite tou siwo myèl. Donk, rete gade toujou kòman m ap fè sa. Apre mwen fin mete tout siwo myèl epi tout lòt bagay yo, mes chéries. Donk, kounye a la, mwen pral fè si ke mwen bwase tout bagay, ok? Apre ou menm, kòmsi ou fin fè sa, si ou vle tou, ou kapab mete yon ti vinèg de pòm, ok? Se ap vrèman bon tou. Si ou vle mete yon ti vinèg de pòm ladan. Apre sa, mwen bwase tout bagay, m fè si ke tout bagay li menm bwase, epi mwen goute pou m wè kòman sa ye. Epi mwen pral mete li nan yon boutèy ki kapab fasilite pou li separe, ok? Apre sa, mwen pral mete l chita nan frijidè a. Paske mwen fè li avan ke menm salad la pare pou nan yon sans pou tout bagay kapab lage kò yo, pou kòmsi li kapab gen tout gou yo, ok? Tout flavor yo, tout gou kapab antre nan sa. Donk, fòk ou mete l chita avan ke salad la li menm li pare. Apre sa, mes amours, epi la, jan m di nou an, mwen melanje tout bagay, mwen melanje chou a, chou vyolèt la, mwen melanje piman dous yo, tomat, menm lave, nou pa bezwen pè. Epi, se konsa, mwen melanje tou epina la, epi se konsa salad nou an tou li pare. Men li poko pare paske m renmen dèfwa tou nou renmen swa nou mete fwi nan salad nou, oudimwens nou mete nwa ladan, ok? Nwa, nenpòt nut, nenpòt bagay. La mwen pral mete yon nwa ki rele walnut ladan, m pa konn kòman yo, m bliye kòman yo di l an fransè, m ap mete non an pou nou. Epi dèfwa m konn mete zanmann, mwen konn mete sunflower, m kwè yo rele sunflower, oh my gosh, kòman yo rele bagay sa? Tournesol, grenn tournesol, tout bagay sa yo, depi se nwa, kòmsi ou kapab manje, si ou vle ou kapab mete yo tou nan salad, se vrèman, vrèman, vrèman bon bagay, ok? Donk, m ap sèlman mete nwa sou li, epi vwala, mwen pral montre nou kòman ke mwen menm mwen mete vinegrèt la sou li, epi bon bagay, ok? Kounya la, mes amours, mwen ap ajoute vinegrèt lan sou salad la, paske tout moun te la, nou te tou pral manje, mwen tou mete vinegrèt la. Men dabitid, se moun ki konn mete dressing yo, oudimwens vinegrèt yo nan salad pa yo pou kont yo. Men si ou menm, nou konn fè sa deja. Ya, donk tout moun te la tou, yo ta pral manje. Epi vwala, mwen tou mete li sou sa, epi mwen bwase l, mwen fè si ke tout bagay melanje. Lè m di nou, se te bon an, si ou se yon moun ki renmen salad, ya, w ap renmen sa, ok? Men si ou pa renmen salad, ou ka petèt pa renmen. Men si ou menm ou renmen salad, w ap renmen sa. Ok, mes amours, m te kontan pou m te kapab pataje avèk nou. Sa fè yon bon ti tan m pa pataje yon ti manje, yon ti bagay kèlkonk ansanm avèk nou. Donk, pa bliye like, kòmante, pataje, epi abone si ou menm ou poko fè sa, e pa bliye pase sou store mwen an tou pou ou kapab pran tout sa ou menm ou bezwen pou ou kapab pran swen cheve ou, ok? À la prochaine, n ap rejwenn nou nan yon lòt bèl ti videyo. Mèsi, bye bye!